M di, eh! Misye pral kraze peyi a. Ay! Sa mete nan kleren si, wi, mesye. Kleren te, i te kontwole m, wi. Mal kondwi m, santiman m fè aksidan. Se pa sa pou di Bedjine, mesye. Kòman ou ap mete mache pale mal? E pa konsa bagay yo ye. Ou pa t wè m t anba gwòg an, m t anba gwòg la. S on move chofè ou ye, s on move chofè ou ye. Se sa pou di, wè, ah, Kadilak, ou ladan l tou. Ah, on move chofè m ye. Ebyen Kadilak, ou te dwe pran volan an tou. Ou a gen Bedjine pran volan an. Kalite gwo 4 pa 4 sa, ou konnen yon granmoun kon m te ka kondi bagay sa, te pran volan an, kounye a, n ap di se move chofè m ye. Ou s on move chofè, paske ak kè m ou pa pridan. Tout moun kounye a, tout TikTok, Facebook, YouTube, tout, tout ap di move chofè. Kounye a la, on ti bagay gwòg ak pase nan tèt mwen, machin nan fè on ti fwapman, m gentan move chofè pou sa. Te kondi, sèl bagay m ap di, ni ou, ni Kadilak. Si nou fè moun yo pa, lè m ap fè taksi nan lari a, pou fè moun yo pa moute dèyè do m ankò, pou m pa ka fè ti kòb, pou m pran swen a swen timoun yo. Mwen ke nou dezòm pèdi. Mwen ke dezòm pèdi. Paske, e pa vre non. E pa vre non. Nou fè tout moun ap pale mal. Kòm se move chofè. Baba!